What's up, what's up guys? Byenvini ankò sou channel la. Nou konnen deja, non pa m se Bright. Right? So, jodi a, nou pote yon lòt Monday Breakdown pou ou, men jan nou ka remake, mwen pa efase DXY semèn pase a, jan nou te fè l semèn pase a. Donk, sètadi ke, lè nou t ap analize market lan dimanch pase, bouji sa potko fèt, nou te gen bouji sa sèlman. E nou te gen plen zòn likidite anlè a pou market lan t al pran. Sa ke market lan fè, apre sa, li chite, l al pran yon pakèt zòn likidite. Sonje ke tout liy woz, gri, ble nou wè, se likidite. Gri yo le pli souvan se imbalance avèk gap. Woz yo oubyen, woz yo se institutional liquidity, previous daily high, previous daily low, weekly, previous weekly low, previous weekly high. And then, nou genyen ble yo ki pou plis pou retail yo, e session low, session high, ok? Donk, m p ap twò rete twòp paske se te semèn pase, men kanmenm li vrèman enpòtan pou n voye je sou li ankò. Èske nou p ap kenbe kèlke bagay? Wi, gen kèlke bagay ki ka kenbe. E m panse ke gen plizyè bagay ki ka kenbe. La nou an daily, ok. M panse gen plizyè bagay ke nou ka kenbe. Sa ke m pa oblije retrase tout bagay nèt. Ok. Donk, 15 novanm. Ok. Ok. Donk, semèn sa, market lan te retounen nan area sa, kote ke nou te gon gap, e ke li chite, li desann. Ok. Donk, kisa nou gen pou semèn sa? N ap kòmanse an weekly, kòm dabitid, m ap kòmanse an weekly, m ap mete low semèn pase a, ki se te low sa, avèk high semèn pase a, ki se te high sa. Ok, but nou ka remake ke bouji sa, bouji sa ki semèn 14 novanm lan, market lan, li te vin wick low sa. Donk, nou pa oblije konsidere low sa ankò kòm low weekly. Petèt nou ka remete l nan low, bon, m pa menm kwè n ap oblije remete l si market lan pran, ok. Epi sa, nou gen previous weekly low, previous weekly high. Then, nou gen previous weekly low nou tou la ki la. Ok, donk la nou gen kèlke zòn de likidite. Donk, liy gri yo se zòn imbalance ke nou te gen an daily, ke market lan gentan retounen ladan yo. N ap pase an daily, ke market lan retounen ladan yo, zòn imbalance sa, ke nou wè market lan te reject, and then li retounen konsa ladan ankò. Ok, donk. So guys, m te just ap eseye catch up sa ke nou te aprann semèn pase a, pou m pa t pèdi, ok? So, kisa nou wè pou semèn sa? Bon, nou toujou gen DXY ki bearish. E m estime ke DXY pral fè yon bon pase bearish. E, a mon avis, m panse ke li pwobab, li fair si nou wè DXY vin break zòn sa. Ok? Ok? M panse ke l ap vrèman fair si nou wè DXY vin break zòn sa. Kounye a, sa ki on ti jan nan tèt mwen, se èske l ap break zòn sa, li retounen, ou di mwens l ap reyaji pa rapò a imbalance ki la avèk lòt zòn ki nan area sa yo, pou l retounen, apre sa pou l kontinye, nou pa vrèman konnen. Nou pa vrèman konnen, men sa ki si se ke zòn sa, low sa ki la, li pwobab anpil pou market lan vin ladan. E sitou, fason ke market lan reyaji pa rapò a imbalance lan, ke sèt li te fin reject, ok? Sèt market lan te fin reject imbalance sa k la, ok? Li montre nou ke li te vrèman pa vle pase bullish, 3 jou bullish, men la li ba nou 3 jou konsekitif bearish, e a mon avis, sa sanble avèk yon fractal high. Petèt se li menm ki pral anjandre oubyen pral kòmanse yon gran mouvman bearish ankò. Nou poko konnen, nou poko la, n ap rete tann pou nou wè kisa market lan pral fè. Ok? Donk, n ap kontinye plase pwen yo. Donk, zòn sa ap toujou rete. Sorry guys, m gen yon ti grip k ap ban m pwoblèm. E zòn sa ap toujou rete. Zòn sa tou ap toujou rete. Mentnan, kisa nou gen anndan zòn sa, dènye zòn daily sa? Poukisa m pa oblije pale de tout sa yo jan ke m konn abitye fè an? Bon, yo la deja, epi tou pou yon moun konprann yo, l ap just al gade breakdown nou te fè avan. Men kounye a, fokis nou, li rete nan area sa, pou nou konnen kisa market lan vle fè. Paske mouvman sa la, se yon mouvman ki parèt an fractal, ki sanble avèk yon fractal high. Ou di mwens, èske tou market lan se pa likidite sa yo l ap vin pran la a pou l pase monte? Nou poko konnen, nou poko la. Ok? Donk, kounye a la, kisa nou gen la? Nou gen yon gap ki la. Ok? Nou gen yon gap ki la, à mon avis, ki poko fin konble nèt, petèt nan lower time frame nou pral analize l plis. Men lesansyèl la, nou gen yon gap. Bouji sa close la, bouji sa close la. Ok? Bouji sa close la, bouji sa ouvè la. Donk la, nou gen yon daily gap. Ok? Then, liy sa, m retire l, twòp liy, m ap eseye wè kijan m ka kite chart la pi pwòp. Ok? Kounye a la, nou genyen gap sa ki te la, certes. Nou te gen yon gap la tou, certes, paske bouji sa close la, bouji sa li ouvè la. Donk la tou, nou sanse gen yon gap e ke market la vin pase ladan. Men menm kote l vin pase ladan, nan area sa la tou, nou gen imbalance pou market la vin pran. E menm anba bouji sa la tou, sonje se yon low, se yon low daily, men an menm tan tou, bouji sa pa gen wick. Li pa gen wick pa anba. M prepare yon videyo pou nou sou sa deja. N ap wè nan videyo ki upload deja yo, Factor X, se de sa m pale. Ok? Donk, kisa 4 è di nou? Bon, 4 è sanse di nou ke market lan li kase chavire bearish. Ok? Donk, kounye a, si market lan kase chavire bearish konsa, sa vle di li montre nou ke li vle kontinye bearish toujou. Ok? Men nou pral gen plis konfimasyon se lè li rive nan area sa, se kijan nou pral reyaji. Paske li ka rive nan area sa, li remonte ankò, petèt se yon akimilasyon k ap prepare la. Nou pa konnen. Ok? But lesansyèl se ke mouvman sa la, li montre nou ke market lan ta vle pase bearish. Kounye a, si market lan ta vle pase bearish, kisa k ap nan mind nou? Sa k ap nan mind nou, se swa tann market lan retrase epi chèche desann ansanm avè l, oubyen depi nan la, chèche monte ansanm avè l. Bon, gen moun tou ki ka jwenn tou lè de. Mwen menm, pa egzanp, m ka jwenn tou lè de, paske mwen fè intraday, mwen plis nan intraday, donk l ap ka fasil jwenn yon mouvman pou monte, apre sa m jwenn yon mouvman ki desann. Kounye a, gap la m te mete nan daily an, gap la m te mete nan daily an, se bouji sa, se bouji an madi an, avèk bouji ouverture mèkredi an ki kreye gap la. Kounye a, èske nou ka still pale de gap? Èske l pa gen mouvman acha avèk mouvman vant ki fèt ladan an menm tan? E paske la, market lan li kite gap lan, li retounen, li reject, li retounen ankò yon fwa, li reject. Donk, sa ap mande pou nou gade l nan lower time frame beaucoup plus près. Bon, mete yon bagay la pou lè m ap pase nan lower time frame pou m wè kisa k te pase. Ok? Donk, kounye a la, nan tèt pa m, nou genyen yon imbalance ki la. Ok? Nou genyen yon zòn imbalance ki la, guys. And, ok, nou gen imbalance lan ki nan area sa la. And then, mwen kòmanse konsidere zòn sa kòm breaker, kòm mitigation, candle, breaker block, nenpòt jan nou rele l la. Ok? Nan H4. Ban m pase an 2 zè. 2 zè konn beaucoup plus pwòp. Ok? Jan m di nou an, 2 zè pi pwòp, men menm balance lan m jwenn li beaucoup plus clean. Ok? Donk, mouvman sa ki monte la, epi market lan retounen, epi mouvman sa fèt konsa. Donk, an kèlke sòt, nan area sa, nou ka kòmanse konsidere l kòm breaker block mitigation candle pou market lan retounen nan zòn sa ki konfliye a imbalance lan, apre sa pou l chite. Men la, n ap pale de macro view. Ok? N ap desann toujou nan 1 è. Kisa nou gen nan 1 è? Donk, nan 1 è, se prèske menm mouvman ki just sanble. Market lan la, li just ap chite. E ke la nou gen daily low. Sonje ke nan videyo avan, m te di nou ke tout daily low ke market lan te kite yo, tout se likidite pou market lan al pran. M te di nan Monday Breakdown avan, lè ke m t ap mete low sa yo. M te di nou tout low sa yo, se low pou market lan al pran yo ye. M toujou di nou sa. Previous daily low, previous daily high, and session low, session high. Depi market lan kite yon pakèt consecutively, I mean, youn apre lòt konsa, li gen pou l tounen, fè yon sèl desann, epi l pran tout. 1, 2, 3. M fè videyo sou sa deja, donk pa gen anyen de new, ki pa gen anyen de majik, m pa fè, e pa anyen kòmsi de majik. Tout bagay yo sou channel la deja, nou aprann yo ansanm, ok? Donk kounya, nan H1, kisa nou wè nan H1? Kisa, an fèt, kisa market lan di nou nan H1? Ok? Certes, market lan gen dwa pa vle kòmsi fè yon sèl chite, men la, market lan montre nou klèman ke l nan yon anviwònman bearish. Ok? Si n ap gade byen, depi 28 septanm 2022, market lan pa sispann chite. Tout mouvman monte yo, se jis de retrasman, men apre sa, se chite market lan ap chite sèlman. Ok? Donk, sa vle di kisa? Sa vle di ke mwen gentan gen nan tèt mwen ke market lan ap pi fasil chite ke l monte DXY, paske l nan anviwònman bearish. Ok? Men sa pa vle di se sèlman pozisyon bearish an ap pran. Sa vle di tou senpleman ke yon pozisyon bearish ap gen plis probability ke yon pozisyon bullish. Se sa l vle di. Men kòm se DXY, nou pa pral trade DXY, donk m jis pale konsa pou nou kapab konsidere l pa rapò avèk lòt pair yo. Ok? M panse m ap fè sèlman DXY ansanm avèk nou jodi a, guys, paske bon, la vrèman, e, wi, m ap sakaje m, e fò m fè videyo a, e nenpòt jan. Donk, la nou te gen gap sa la, nou te gen gap sa la, ok. Donk, la pou mwen, nou gen gap sa la ke market lan li reject plizyè fwa, epi la l finalman pase l, epi la l retounen sou li. Donk, petèt pou market lan pase monte ale. Ok, e sonje m te di nou nan makwo ke n ap tann market lan monte pou l vini nan zòn imbalance la ki ap konfliye ansanm avèk yon mitigation candle oubyen yon breaker block pou nou pase, pou nou chite, pou nou ale. Ok, donk, an kèlke sòt, se sa n ap tann sou DXY pandan semèn nan, ok? Donk, pa etone nou si nou jwenn yon DXY ki yon ti jan bullish pandan semèn nan, paske n ap plis atann nou avèk mouvman k ap fè sa yo, ok? Epi petèt distans jedi oubyen vandredi ke market la ap rive nan area kounya la pou l kontinye sell. M pa rete kwè ke market la ap just fè sa la kounya la, ok? Kwake la, pa egzanp, li reyaji sou yon bèl zòn, men m pa rete kwè ke l ap just tou chite konsa nan mikwo, ok? M pa kwè ke l ap just tou chite konsa, l ap monte, retounen sou zòn, kreye divergence, apre sa monte pou ale nan zòn likidite yo, jiska rive nan zòn sa yo la, ou di mwen jiska rive nan gap sa ke sonje ke m di ki te la, apre sa pou market lan, li chite, ok? Donk, pou nou kapab wè bagay yo beaucoup de plus près, m ap pase nan 15 minit. Ok, n ap pase nan 15 minit. Nan 15 minit, se prèske menm bagay lan, men sa m plis bezwen wè nan 15 minit, se gap lan, se ki enfòmasyon ki te la, ok? Pou m konn si se yon zòn pou m toujou kenbe kòm ke market lan ka vin pase ladan ou pa. Ok? Ok, pou moun ki gen dwa pa wè gap lan byen, se ke nan jounen sa, market lan fèmen la. Ok, sa se dènye bouji market lan. Jounen apre a, market lan ouvè la. Sa vle di, espas sa, se yon gap ki la. E sonje m di nou gap yo, se tankou yon rivyè pou market lan travèse omwen 2 fwa. Nou wè? Li vin yon premye fwa, anfèt, la l kite l. Li pase, li retounen. Li pase, li reject. Nou wè? Li reject, l ale. Li retounen, li reject ankò plizyè fwa. Li pase, and then li retounen ankò. Donk, a mon avis, gap sa fill, yo fill gap sa. Ok? M pa kwè m oblije konsidere gap sa. A mon avis, li fill, ok? Donk, Sunday gap yo tou yo konsa. Gap an jeneral, se konsa, ok? Donk, m te vrèman vle wè mouvman sa, pou m wè kisa l ap fè. So, donk la, m panse ke n ap jwenn yon mouvman ki apeprè similè a semèn pase. Donk, e, n ap jwenn market lan kreye plizyè low nan zòn, an fèt, n ap jwenn market lan kite plizyè likidite, epi disi jedi, vandredi pou l retrase tout likidite sa yo pou l pase desann pou l al clean yo, ok? Men gon bagay ke nou toujou fè avan ki se tcheke Forex Factory e ke m pa fè avan, donk n ap tou fè l la. N ap tou fè l la, ok, pou nou wè kisa k ap gen pou semèn nan. So, lendi, kisa n gen pou semèn nan? Lendi 28 novanm. Nou gen FOMC a midi, enpòtan. Nou gen toujou FOMC a midi toujou. Epi, madi, nou genyen Consumer Confidence e nou wè li an wouj. Depi l an wouj, se ke l ap gen gwo enpak sou mache a. High impact, ok? Mèkredi, se prèske menm bagay lan. A 8h15, nou gen sa, ki enpòtan. Depi w wè l wouj, li gen high impact. Nou gen job opening. M kwè la, yo pral bay rapò job ki pèdi yo. M panse sa. Ban m klike sou li. Number of job opening during the reported month, excluding the farming. Yeah, egzakteman. E a 1h30, n ap gen la Fed avèk Mesye Chairman Powell. Guys, Chairman Powell se youn nan nèg ki gen plis pouvwa a bouch li nan mond lan. Lè misye ap pale, market lan vrèman volatil. Ok, donk prete atansyon avèk sa. Donk, 1h30, mèkredi, e Chairman Powell pral pale. Apre sa, 1 desanm, jedi, nou gen CP, non, sa se chèf. Nou gen PCE a 8h30, ki enpòtan. Nou tou gen unemployment claims, ki enpòtan. Donk, atann ke mouvman sa pral kreye, an fèt, atann ke news sa pral kreye yon mouvman e ke news sa pral retrase l. Yo a menm lè, donk, bon, petèt market lan gen dwa tou ale nan sèl direksyon, but le plus souvent se konsa sa pase. And a 10h, nou gen PMI ki ap gen high impact sou mache a. Epi nou genyen, nan vandredi ki sa nou genyen, nou gen unemployment rate. Ha! Nou gen employment change. Nou gen plizyè bagay la, e vandredi. Vandredi ap 2 desanm. Oh, vandredi ap 2 desanm, sa vle di se premye desanm di mwa. E n ap genyen sa yo rele NFP. So, guys, m panse ke se sa nou gen pou jodi an, guys. M p ap vrèman kòmsi m rete twòp jodi an, paske jan nou wè m di nou an, e mwen sanse pa oke, yon grip oubyen yon rim, nenpòt sa li ye a, but li anpeche m pale byen, li anpeche m pale jan ke m konn abitye pale. Men kanmenm, m te vle fè videyo a, paske fò m kenbe pwomès mwen sou channel la, fò m kontinye avèk videyo yo. And mwen te vle pote Monday breakdown nan pou nou, guys. So, m ba nou randevou, nou gen 2 videyo ki upload deja. Nou gen yon videyo k ap soti mèkredi, nou gen yon videyo k ap soti vandredi, nou gen yon videyo k ap soti lòt mèkredi ankò. So guys, pataje channel lan, bay zanmi w konnen ki nan mond envestisman, ki nan mond trading nan, ki nan mond stock, paske sa ke m pataje yo, ou ka itilize yo ni nan stock, ni nan crypto, ni nan forex, ok, ni nan futures, ok. So guys, m espere ke n ap pase yon trè bon weekend. Dezole, eskize m deja si ke mwen just fè DXY, mwen pa rete fè lòt yo, ok. Jan m di nou an, sante a pa fin pèmèt mwen. Men m panse ke dimanch pwochen m ap fè mye e ke m ap fè tout mache a jan m konn abitye fè ansanm avèk nou an. E menm fè plis menm, ale jiska endis yo si Bondye pèmèt mwen. So guys, m ba nou randevou nan lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.